Mèsi avèk diferan kolaboratè nou ki te rann ribrik travèse a posib pou maten lendi ki se egzakteman 13 fevriye 2023. Nou pral vini avèk devlopman enfòmasyon jan n te anonse l nan tit jounal la pou maten an la. Kote pandan wikenn nan, nèg ak zam fè san koule, mete rèl lakay divès fanmi nan zòn Kara 2, samdi ki te egzakteman 11 fevriye 2023. Ebyen, n aprann ke nèg ak zam, endividi avèk gwo zam nan men yo, anvayi zòn Kara 2, louvri kout bal sou di yon gwoup moun ki te kanpe. E pami, alò, nan gwoup moun sa, te gen divès chofè moto e ki lakoz pou pi piti gen 5 moun ki mouri e plizyè lòt. Yo, men genyen anpil chofè moto ki asire trajè Kara 2 Tabar ki viktim nan kad atak sila. Men pou kounya, an di abitan yo nan moman ki te samdi 11 fevriye, nan moman aksyon sa te pwodui an, sa te kreye anpil van panik lakay divès sitwayen ki yo menm pa t konnen sa pou yo fè aprè nèg ak zam sou machin louvri kout bal sou yo epi ale rapid e lakoz anpil moun mouri. Jan di a chofè moto ak chofè kamyon yo menm viktim nan kad atak sila pèdi lavi yo e plizyè lòt sòti blese. Men n ap fè konnen se pa premye fwa fiziy ap fèt nan zòn Jeneral Batay, nan zòn Klèsin. Kidonk sa se yon ènyèm zak an di fiziyad, nèg ak zam louvri kout bal sou moun nan zòn sila e anpil kote tou. N ap raple, pandan semèn nan la, n sonje semèn pase a, nan zòn bò plas Bwaye, nèg ak zam te louvri kout bal sou plizyè moun e sa ki te lakoz gen yon demwazèl ki te pèdi lavi l. Kidonk sitiyasyon sa, li vin trè repete chak jou k ap pase nan divès lokalite, nan divès komin anndan peyi Dayiti. N ap toujou rete avèk kesyon fenomèn ensekirite a. Yè dimanch la, gen 3 fidèl legliz, premyè egliz batis de Pòtoprens ki kidnape. 3 fidèl premyè egliz batis Pòtoprens ki nan ri de la Réunion kidnape yè dimanch 12 fevriye 2023. Se yon koup avèk yon lòt moun, daprè temwanyaj youn nan fidèl asanble sila. Yon ka kidnapin kolektif anrejistre ayè dimanch nan sant vil Pòtoprens, kapital peyi Dayiti. Omwen 3 fidèl premyè egliz batis Pòtoprens ki nan ri de la Réunion kidnape, se nèg ak zam ki kidnape yo. Pami viktim yo, gen yon koup ak yon lòt moun ki frekante espas priyè sa. Selon youn nan fidèl yo, kidnapè yo te pase alaksyon bò 10 è nan maten, pandan viktim nan te twouve yo nan pakin yo t ap prepare yo pou yo rantre lakay yo. Deja nan mwad septanm 2021, youn nan ofisye asanble sa te asasine pandan te gen yon sèvis. Li te twouve l douvan baryè prensipal enstitisyon eklezyatik la. Malgre nèg ak zam te fin asasine l, yo te pote ale madanm ni, yo te kidnape madanm ni nan menm jou sila. N ap toujou rete nan zafè zak kriminalite ensekirite, n ap tounen nan samdi ki te 11 fevriye 2023, nan kad operasyon lapolis nasyonal mennen, operasyon kont kesyon kidnaping anndan peyi an. Operasyon sa ki CCE DCPJ, yon antite nan DCPJ, yo mennen operasyon sa ki te jwenn sipò BRI, ki yon sèten de Alexandre Atazar. Misye lapolis arete l samdi ki te 11 fevriye an nan zòn Dèlma 32. Alexandre Atazar, misye yo t ap chache l kou chen fou, tankou tè sèk ki bezwen lapli. DCPJ t ap chache misye la pou paske li gen prezime enplikasyon nan divès ka kidnaping. Lapolis di fè konnen misye enplike nan 12 ka kidnaping ki fèt nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Alexandre Atazar, misye enplike nan 12 ka kidnaping ki fèt nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Pandan arestasyon Alexandre Atazar, yo jwenn lakay misye plizyè pyès idantifikasyon, kote yo jwenn misye gen lakay li yon paspò ayisyen sou non Alexandre Atazar. Bon, yo bay nimewo detay sou sa. Misye gen yon badj BSAP ki se nèg BSAP yo se ba nèg pwoteje yo wi. Yo jwenn yon badj BSAP lakay misye sou non Alexandre Atazar. Bon, yo bay detay tou sou nimewo matrikil misye ki, bon, nou pa bezwen sa. Men yo fè konnen pou kounya la tou, sa ki rele Alexandre Atazar lan, misye nan men otorite polisyè yo nan DCPJ, l ap reponn kesyon sou plizyè ka kidnaping ke li menm li enplike, jan yo di l lan, misye enplike nan 12 ka kidnaping nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens. N ap raple misye rele Alexandre Atazar, yo arete l samdi ki te 11 fevriye an nan zòn Dèlma 32. N ap toujou rete kesyon sekirite, genyen Quinton Louis ki se DG Sant Nasyonal Ekipman ki jwenn liberasyon l samdi yè an, 8 jou aprè anlèvman l ki swivi sekestrasyon samdi 4 fevriye 2023. Direktè jeneral Sant Nasyonal Ekipman Quinton Louis jwenn liberasyon l. Ofisye gouvènman Ariel Henry an jwenn liberasyon l aprè l te fin bay lajan samdi 11 fevriye an. Nèg ak zam ki ap fè lalwa nan Tòsèl, lokalite ki sitiye l nan komin Taba, yo t kidnape samdi 4 fevriye 2023 Quinton Louis, direktè jeneral Sant Nasyonal Ekipman, responsab CNE a te viktim kidnapin nan zòn Meyòt nan komin Petyonvil pandan l t ap rantre lakay li. Nèg ak zam ki te sekestre l, li te sou menas egzekisyon. Nèg ak zam lòske t ap sere nan landemen, sètadi nan landemen nan dimanch 5 fevriye, pandan lapolis t ap mennen yon operasyon nan zòn Tòsèl, sou tout rezo sosyal yo, tout moun te kapab tande DG CNE a ki t ap mande avèk polisye yo pou yo kanpe sou operasyon an, paske mesye yo te menase pou yo te asasine l. Apre 8 jou l te pase nan fyèf gang Kraze Baryè, li jwenn liberasyon l. Se lajan li bay, pwòch li bay pou yo te kapab libere l. N ap raple, nèg ak zam ki te kidnape l yo te egzije plis pase 300 mil dola ameriken pou yo te kapab libere l. Si bandi sou moto bal k ap sòti sou lòbò fwontyè pou ale jwenn baz Gran Grif ke Luckson Elan li menm ap dirije, mesye sa yo ki deside la anpeche moun yo viv nan Ti Rivyè Latibonit, nan zòn Savyen nan Lyankou, Lapolis Nasyonal Dayiti avèk rive nouvo. Li menm pou n di DDA se direksyon depatmantal polis Latibonit lan, li resevwa la yon premye lo materyèl ak ekipman, men pou ki vize ranfòse kapasite lapolis lan nan depatman Latibonit pou mate kesyon ensekirite a, pou batay kont gang yo Latibonit. Komisè divizyonè Godson Jeune anonse ke materyèl sa pral distribiye bay diferan komisarya ki twouve yo nan rejyon an pou yo rive kwape aksyon bandi yo nan depatman Latibonit. Lapolis la ki detèmine nan Latibonit ak divès kote anndan peyi an pou kwape aksyon bandi yo nan depatman sila nan 10 depatman jewografik peyi Dayiti. Lese m di nou dewoulman operasyon Tornade 1 nan fyèf chèf gang Vitelhomme. Operasyon Tornade 1 ap rapousib nan zòn Pènye ak Tòsèl, kote fòs lòd yo menm kontinye ap trake lajounen kou lannwit chèf gang Vitelhomme ak tout akolit li yo ki enplike nan divès zak tankou asasina polisye, anlèvman, vòlè machin ak kamyon machandiz. Pou n site sa yo sèlman, depi wikenn pase a la, inite espesyalize ki enplike nan operasyon sa yo envesti fyèf chèf gang Vitelhomme kote yo jwenn plizyè materyèl tankou machin avèk ansyen plak lapolis yo konn itilize pou kidnape moun. Sèvis teknoloji lapolis lan detwi yon dwòn malfra endividi sa yo te konn itilize pou yo gen kontwòl mouvman lapolis lan ap fè nan zòn sa yo. Malgre anpil barikad yo mete sou wout yo pou anpeche lapolis rive sou yo, ajan lòd yo deja pran kontwòl plizyè espas ki te anba kontwòl bann kriminèl sa yo ke n konnen baz Vitelhomme nan rele baz kraze baryè. Yo refijye yo nan tèt mòn pou tire sou polisye yo ki kontinye ap pwogrese sou yo gras ak angajman epi detèminasyon lapolis nasyonal Dayiti. Nan larivyè Griz, bandi yo fouye gwo twou pou pyeje blende ak machin lapolis ki angaje yo nan kokennchenn operasyon sa. Lapolis konte sou kolaborasyon popilasyon an pou ede yo idantifye kote bandi ap kouri al kache pou kontinye deniche, pou kontinye mete men nan pat kasav pou ann di bandi sa yo. Toujou kesyon kriminalite, zak ensekirite, genyen konfrè nou Jean Thony Lorthé avèk frè Odner Lorthé ansanm avèk yon pwòch li, yon dam ki te ansanm avèk yo ki ta prale nan fineray nan samdi ki ta pral 4 fevriye, men nan vandredi aprèmidi vè 5 è de laprèmidi ki te 3, Jean Thony Lorthé nan delegasyon ki te gen 2 machin ladan l epi frè l lan epi dam sa, yo ta prale nan fineray yon bèlsè yo nan Kafou, men yo t ap evite wout Matisan pase pa Laboul, men bandi anlè nan Laboul kidnape yo. Nou deja plis pase yon semèn ke Jean Thony Lorthé avèk frè l epi yon pwòch yo ki nan men ravisè yo. Yo klè sou sa ke bandi yo menm, yo pèswade yo poko, yo pa deside libere Jean Tony Lorthé avèk pwòch li. Jean Tony Lorthé ak de lòt moun yo, pami yo yon frè l toujou nan men gang yo. Malgre fanmi an eseye pale ak bandi yo, yo pa pran priyè yo pa bay, yo pa vle menm retire yon goud. 1 dola pou m di byen, 1 dola sou 200 000 dola ameriken yo mande an. Kidonk, kisa k pral pase? Jan n te di l lan, laprès pa gen kòb, jounalis pa gen kòb, an di pwofesè ansèyman pa gen kòb, jan anpil moun te di l nan tout sektè sa yo. Kidonk, anpil moun ap poze kesyon, ANMH, AMI, AJH, anpil asosyasyon medya ak jounalis e nan près lan tou diferan medya yo, atravè jounal Mega Maten, diferan emisyon tou sou Radyo Mega, ap lanse kri sa, ap lanse apèl sa pou egzije, mande avèk ravisè yo pou libere Jean Tony Lorthé ansanm avèk pwòch li yo, paske kòporasyon près lan e kesyon ansèyman an Ayiti pa gen lajan sa, piske frè l Odnè Lorthé ap fè kou nan lise Jean Jacques Dessalines, l ap ansenye matematik ak fizik. N ap raple ke semèn pase an la, elèv lise Jean Jacques ak pwofesè yo, yo kanpe travay, y ap egzije liberasyon Jean Tony Lorthé ansanm avèk frè li Odnè Lorthé ki fè kou nan lise an, kote ke misye ansenye fizik ak matematik. Enben, jiskaprezan, plis pase yon semèn a kèk jou aprè, nenpòt anviwon 10 a 9 jou, Lorthé toujou nan men ravisè nan Laboul 12. Nou prale avèk reyaksyon, nou te gentan bay enfòmasyon sa sou ansanm materyèl ki rive nan depatman Latibonit. Gen Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo ki felisite responsab PNH yo ki kòmanse voye materyèl nan direksyon depatmantal polis Latibonit lan. Synapoha ki te vizite polisye Latibonit yo semèn pase a raple materyèl se te prensipal revandikasyon polisye yo. Jile, katouch, kas, se kèk pami materyèl DDA resevwa daprè pòtpawòl Synapoha, daprè youn responsab Synapoha, Lionel Lazarre ki te nan mikwo Jean Philippe Macéan. Bon, anfèt, nou konnen ke Synapoha te gen yon vizit ke l te fè nan depatman Latibonit, sitou nan Senmak avèk Gonayiv, pa rapò avèk kriz nou konnen ke ki t ap travèse bil polisye yo anndan komin sa yo. Tousuit aprè lanmò 6 polisye nan komin Lyankou le 25 janvye ki sot pase la, ebyen Synapoha te ale Gonayiv avèk Senmak kote ke nou rankontre polisye yo, nou pale ansanm avèk yo, piske sa se misyon nou, sa se djòb nou o nivo Synapoha. Ebyen nou rankontre polisye yo, nou pale ansanm avèk yo, polisye yo ba nou ansanm de kaye de doleyans, yon ansanm de bagay ke y ap bezwen, k ap pèmèt ke yo efikas nan pòs yo, efikas nan travay ke yo genyen pou yo fè, se garanti popilasyon bon jan sekirite. Ebyen, tousuit lè nou te vini, gen de rekòmandasyon ke nou te fè a direksyon jeneral lapolis, sitou nan sa polisye yo mande kòm mwayen, kòm materyèl. Ebyen, nou aprann ke genyen yon lo de materyèl ki deja rantre o nivo depatman Latibonit, piske nou konnen ke jedi ki sot pase la, gon nouvo direktè depatmantal ki enstale nan tèt direksyon depatmantal polis la, ki se mesye Goodson Jeune, ki pran rèn kòmandman lapolis la nan depatman Latibonit la. Gen desizyon ki pran la tou pou ogmante prim risk pou polisye yo ki nan brigad entèvansyon nan komisarya yo ak inite espesyalize yo. Pou BI yo, li sòti 10 000 goud pou pase a 15 000 goud. Inite espesyalize yo, li pase a 20 000 goud, daprè pòtpawòl Synapoha, ki kwè se yon soulajman pou polisye sila yo. Sendikalis la kontinye egzije ogmantasyon salè tout polisye, jan ke li menm l ap egzije sa depi kèk tan andedan Synapoha. Ann koute Lionel Lazarre. Avanse sa yo ap fèt, sè ke oparavan fòk nou di w konsa ke prim nan o nivo brigad dentèvansyon ki nan komisarya yo, prim nan te varye ant 5 000 a 7 500 goud. Kounya la, prim nan li vin pase a 15 000 goud pou polisye ki nan brigad dentèvansyon ki atravè komisarya yo. Kidonk chak mwa se 15 000 goud li ye. Bon, kòm nou konnen ke se chak 3 mwa ke yo bay li, on polisye ki nan brigad dentèvansyon kounya la, chak yo bay prim nan chak 3 mwa, w ap jwenn prè de 45 mil goud sou li. Chèk la ap vin 45 mil goud, piske se 3 mwa ke se chak 3 mwa ke yo ba li. Epi tou pou inite espesyalize yo, pa egzanp, nou konnen ke li te vin varye a 15 mil goud. Ok, li te nan 15 mil goud. Kounye a l vin pase a 20 mil goud. Kounye a se 20 mil goud ke yo ba yon polisye ki nan inite espesyalize ki gen prim de risk chak mwa. Kòm se chak 3 mwa ke yo bay li, lè w vin jwenn li, kounye a w ap jwenn li a 60 mil goud. Kidonk, se des avancées ke nou, o nivo Synapoha a, ke nou aplodi, e se pou sa yo ke nou ap kontinye batay. Men piske nou konnen ke se pa tout polisye ki genyen prim de risk la, kidonk, li ta bon jodi a la, tout polisye riske, èske Leta pa al antre nan yon demach pou pèmèt ke tout polisye jwenn prim, ke nou pa konnen l. Men nou menm nou plis ap batay la, kote ke Leta ka fè 3 mwa, 6 mwa, 7 mwa ke l pa bay polisye a prim de risk li, men li p ap ka fè 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, l pa peye w salè ke ou ta dwe touche chak mwa. Se sa k fè ke n ap mande pou yo ogmante salè polisye a, li konnen ke chèk li gen chak mwa, menm lè ke e pa tout polisye ki nan prim, men chèk li a chak mwa, li konnen ke li gon chèk ki rezonab. Sendika Nasyonal Polisye Ayisyen yo te pwofite ankouraje Direksyon Jeneral Polis la pou paye salè polisye ki te pran grad yo. Gen ajan ki pran grad depi 3 lane ki pa janm ka touche nouvo salè yo. Ann koute yon lòt fwa Lionel Lazarre. E answit tou, n ap ankouraje a Direksyon Jeneral Lapolis la pou l fè demach pou gade kòman yo kapab peye yon ansanm de polisye aryere yo. Piske gen de polisye la ki genyen 4 an, ki gen 3 zan, ki gen 5 an ki pran grad, ki pran pwomosyon, ki pa janm kapab touche yo. E sa se yon siy dekourajman ke li lè polisye a konnen ke li pran pwomosyon, jiskaprezan li gen 4 an, li gen 5 an, li pa janm kapab touche grad sa, aryere sa. Kidonk, nou menm o nivo Synapoha a, n ap ankouraje administrasyon mesye Frantz Elbé ak tout ekip li pou yo fè demach nan moman sa yo pou pèmèt ke polisye yo, polisye sa yo ki nan sitiyasyon difisil sa a, kapab touche aryere yo. Paske li pa fè sans, jodi a la pou yon moun ou pran grad ou gen 3 zan, ou gen 4 an, ou gen 5 an, ou pa janm touche aryere sa. Kidonk li pa fè sans, se pou Leta sekwe kò l, se pou direktè jeneral lapolis la ak tout ekip li a, yo fè presyon sou Leta a, fè presyon sou ministè ekonomi ak finans pou yo kapab peye polisye sa yo aryere salè yo. Deklarasyon responsab Synapoha, Lionel Lazarre, li menm ki ta pale sou divès pwen nan kesyon sa ki gen pou wè avèk enstitisyon lapolis nasyonal Dayiti an. Yon mach òganize pandan wikenn nan la, presizeman samdi ki te 11 fevriye, nan lokalite Fontamara, nan memwa Keter Louis, yon polisye ki te tonbe anba bal bandi nan lokalite Savyen, nan komin sila, presizeman nan depatman Latibonit. Sitwayen nan zòn sa salye memwa jèn gason sa ki pèdi lavi l pandan l t ap sèvi peyi l. Jèn yo di yo regrèt menm kadav Keter Louis yo pa ka jwenn pou ta fè rann yon dènye omaj avèk li menm. Yo swete otorite nan pi wo nivo nan Leta pran responsablite yo pou bay peyi an sekirite e kòmsadwa. Ann koute kèk moun nan Fontamara nan mikwo laprès. Oh leta peyi m, oh leta peyi m mèsi, mèsi leta peyi m, oh Bondye, oh gade yon kado non 2023 pote pou mwen, konsa ke te reyini moun, konsa ke te gen moun, konsa ke te gen moun, oh mon garçon. Nou menm o nivo de la twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens, nou menm kòm moun Fontamara, montre pèp ayisyen an e fanmi, zanmi Keter Louis, kòman nou te familyarize nou avèk Keter e kòman Keter se te yon moun ki te trè espesyal pou nou nan zòn nan kòm jèn gason ki pa t janm deside rantre kò l nan anyen louch, men ki te toujou vle travay, travay o pli wo nivo, travay nan on nivo pou l te sèvi peyi l e sekirize byen ak vi tout moun anndan peyi a e anndan popilasyon sivil. Nou la, se avèk anpil dezespwa, se avèk anpil lapèn, se avèk tou anpil mekontantman, e men nou oblije fè l. Oblije fè l, malgre nou pa jwenn kò Keter e lòt polisye ki mouri yo, men se yon fason pou nou voye yon siyal tou bay moun ki di ke yo se otorite, moun ki di ke se responsab nan peyi a, pou nou di yo, si jodi a peyi a rive. rantre nan yon sitiyasyon kote ke moun ki abilite pou sekirize nou, moun ki gen responsablite pou veye sou byen ak vi popilasyon an oubyen moun ki anndan sosyete sivil la, se yo menm jounen jodi a k ap viktim. N ap toujou rete sou kesyon ensekirite, yon gwoup sitwayen nan komin Bòyn leve vwa yo pou atire atansyon otorite yo nan leta sou fenomèn ensekirite k ap taye banda nan komin sa. Daprè Joseph Michel ki t ap pale nan non gwoup sitwayen sa yo, fè konnen yo resanse soti 2017 rive 2023 plis pase yon trantèn moun ki viktim ensekirite san konte sa k disparèt. Pa gen okenn otorite ki la pou akonpanye popilasyon ki lage de bra balanse. Sitwayen an mande se kou Leta santral pou ede yo fè fas ak gwoup nèg ak zam k ap simen latwoublay nan mitan popilasyon an. Ann koute Joseph Michel pou plis detay. Bon, nan dokiman, nou kwè dokiman yo anpil sou aksyon k ap poze nan komin nan depi kèlke tan, men gen anpil nan yo, gen moun ki fè pakou de, ki pase pa Obòy pou tonbe Nòdwès. Moun sa yo, nou pa ka di men konbyen moun ki disparèt, men sa nou ka idantifye yo, yo menm se moun ke nou ka di bandi notwa apati de 22 jen, aprè chèf gang ki rele Max Pierre alyas Roody, yon direktè lekòl ki se Sadat Dulcio e avèk yon pwofesè ki se Edouard Doissaint. Aprè sa toujou genyen lòt ka nou genyen nan anwo Chanpay nan senkyèm seksyon kote yo rive koupe tèt yon inosan. O nivo nasyonal pa genyen e nou ka di leta pa prezan nan seksyon kominal yo. Menm jij de pè a pa ka kanpe nan komin nan, sa vin fè leta pa prezan nan komin Obòy menm. Sitou se nou wè leta pa prezan, nou vle fè leta, nou ka di leta nasyonal la okouran oudimwens nou kapab fè popilasyon ayisyèn nan okouran de sa k ap pase nan komin Obòy. De 2017 a 2023, nou gen plis ke trantèn moun nou idantifye. Nou pa ka, sa ki yo disparèt, nou pa ka bay yo. Tou resamman la, lendi pou leve madi, genyen. Anrejistre yon trantèn moun ki viktim fenomèn ensekirite lòt bò a. Wi, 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 wi. Ok. Kisa ki alabaz sitiyasyon sa menm? Nan premye lye, li te, nou te ka di li te kòmanse aprè, nou te ka di lèzeleksyon. Men aprè lèzeleksyon, bon, bagay la vin chanje, m ka di w li vini vin karakterize pa gang.